Hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye? Jan n ap gade sou ekran an la, sa se rezilta elèv mwen nan Top Step. Li pase account lan nan 2 jou. Elèv mwen, se nan 2 jou yo toujou pase account Top Step. Nan lekòl trade nou an, li divize an 3 pati. Premye pati a, lè w fèk antre, nou fè oryantasyon ansanm avè w. Apre sa, nou fè teyori ansanm avè w. Apre sa, nou fè pratik ansanm avè w. Ok? Apre sa, nou ba w 2 jou sèlman, 2 jou pou pase account Top Step la. Yo mande 3000 dola. Mwen di tout elèv mwen, nan premye jou a, aplike teknik yo, mwen bezwen pou nou ban m 1500 dola. Nan dezyèm jou a, nou dwe ban m 1500 dola epi nou fini ak sa. Yon elèv mwen ki pa pase Top Step nan 2 jou, ou pa elèv mwen. Ou pa elèv mwen. Paske m ba w teknik, m moutre w metòd, gen 7 teknik ke m moutre elèv mwen, lè yo nan makèt la pou yo siveye yonn nan 7 teknik sa yo. E lè makèt la fè yonn nan yo, pa bezwen pè antre epi w ap genyen. Ou menm k ap soufri anmi lontan nan trade, ou bezwen yon bon lekòl trade, se Jakaspam li ye. www.jakaspam.com. Ou menm ki nan, ki ta renmen pase challenge yo, ok, kontakte nou guys. Paske se nan 2 jou nou fè sa, nan 2 jou nou fè elèv, elèv nou toujou pase account, ok. So, jan m di w la, depi m gon elèv ki gen, ki pran plis ke 2 jou pa elèv mwen, ok. Paske fò di m, kòman w fè papa, kòman w fè rive nan 2 jou pa pase l, fò di m poukisa. Paske m ba w 7 teknik, fò di m rezon ki fè w pa ka pase, ki fè w pa pase account challenge yo nan 2 jou. Ok, paske avèk 7 teknik sa ou sipoze pase yo. Ok, so guys, m pa gen pou m pwouve nou ankò. Mwen di l, mwen fè l, mwen pwouve l, epi elèv mwen fè l, elèv mwen pwouve l. Antouka, ou menm ki gen yon account Top Step oubyen whatever challenge ke w vle pase, se nou li ye nan moman la, kontakte nou www.jakaspam.com, se Jakaspam li ye nan moman, pi gwo lekòl trade nan moman an, ou menm ki ta renmen aprann kòman pou trade guys, yon sèl kote pou vini se nan Jakaspam, paske rezon k fè se nan Jakaspam ou dwe vini, paske nou menm, nou fè l, nou di l, nou pwouve l. E mwen menm antanke pwofesè, lè m ap trade, m toujou live sou Zoom avèk tout elèv mwen, ok? So, m pa pase a 40 pou moun, ok? M pa pase a 40 pou elèv. M travay avè w, m montre w kisa pou fè, epi m di w m ba w 2 jou pou pase l. 1500 dola premye jou a, epi dezyèm jou a, 1500 dola, epi ou fin ak sa, avèk 7 teknik sèlman. So guys, nan moman, se nou li ye. www.jakaspam.com.